e Kanpèch la. Nou gen Rockfam Lame a, epi nou gen la Rolls Lene. Djakout. Se imaj. Se nan sans sa, nou tout la, yo pran desizyon pou yo fè patisipe nan kanaval la. So, m pral kite plas a lòt imaj yo, lòt vizaj de respè yo. Se vre ke nou te espere lòt moun nan tenò yo te prezan ansanm avè m, te pran angajman sa avèk yo. Gen de moun t ap vini, men gen de moun ki pa la toujou. So, nou pral kòmanse avèk Lòlò, se pa paske l gen plis laj, men se paske nou gen plis respè pou li. Donk, jan ke nou kòmanse la, ou wè, donk, ou wè tout atis yo chita ansanm pou nou defann kilti nou, pou nou defann sa ke nou ye, pou nou defann nanm nou, jan ke w sot di talè a la, pou nou defann yon tradisyon anndan peyi a, ou wè. E tradisyon sa a, nou pa ka fouye de lòt bagay eksteryè ki pou vin deranje tradisyon an. E tout lòt bagay eksteryè, politik, tou sa, se pou l rete andeyò tradisyon an. Paske se nan tradisyon an, se milyon moun ki viv tradisyon sa a, men yo di w, e moun ki sòti lòt bò, moun ki sòti nan tout peyi a, y ale nan yon zòn pou yo danse, tou sa. Nou konnen ke jan kanaval enpòtan antanke terapi anndan peyi a, nou menm pou nou, nou konnen ke travay n ap fè tou pou fè moun yo byen, pou yo santi yo byen, pou yo santi ke yo delivre pandan 3 jou a de presyon sosyete a, de lòt presyon yo genyen nan lavi yo, nèg ki sòti lòt bò, nan faktori, tou sa, nèg la, lè l debake la, se yon delivrans pou li. Donk nou menm nou kanpe la pou nou di ke nou vle, se pa ke nou vle kanaval non, kanaval la dwe fèt. E nou menm nou tout pare la, tout gwoup ou wè la pare pou nou patisipe nan kanaval la, wè, paske ke antite ke yo rele Leta a, se nou k Leta a. Leta a pa, se pa yon moun ki kanpe yon kote ki Leta. E tou menm tou, antank atis, nou menm ki mete tèt nou ansanm nan la, se pou nou di ke se moman sa tou, anpil nan nou, atis ke lan sa k ap fè mask, sa k ap fè atizan, kèlkeswa, mizisyen, moun son, tou sa, se moman sa tou, li fè yon ti tchotcho. Machann nan lari, tou sa, se moman sa ke yo degaje yo. Paske menm m tande ke gen moun k ap di, oh, Channmas fini. Wè, nou menm, nou pa ka rantre nan lojik sa, e nou p ap janm antre nan lojik sa. Se pou m di nou ke tout moun la deside. Deside, pa gen ankenn, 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 m ta ka di w, m ta pral di antite ankò, kèlkeswa sa l ye a, ki ka kanpe devan tradisyon peyi a. E la, nou kanpe pou tradisyon peyi a, nou kanpe pou ke sa k pou fèt la dwe fèt. Nou konnen ke lè sa se lè madigra. Madigra se avan e karèm, nou konnen ke se pou n prepare rara a, se madigra kounye a la. Donk si kounye a n ap pran presyon pou madigra, n ap pran presyon pou rara tou. Sa pa dwe fèt. Sa pa dwe fèt. Nou pa dwe ap detwi tèt nou. Pa gen bagay konsa. E se sa k fè ke se toujou nan peyi a, depi gon bagay grav, se toujou se atis ki kanpe. Atis yo k pran devan. E se nòmal, paske nou toujou devan, pa vre? Nou menm n ap travay. Nou menm n ap travay. Tout moun ap travay, se Leta ki dèyè do nou ki pa janm ka ratrape nou. Donk nou menm nou la, e nou deside. Se poutèt sa nou ye la, nou p ap pran okenn lòt negosyasyon de jiyè, de tout bagay, m pa konnen sa y ap pale a, men la nou deside la pou dimanch, kèlkeswa kote yo voye nou an, nou nan lari pou pèp la. Paske nou konnen nou tout ki la, depi nou ap fè mizik nou piti, n ap defann peyi Dayiti. N ap defann kilti peyi Dayiti. Men se li vrè, vrè kilti la, se li menm. Paske moman sa a, se moman ke tout moun benefisye ladan l, d'une façon ou d'une autre. Ke moun k ap vann kleren an, ke moun k ap vann byè, tout moun benefisye ladan l. Avèk sa k sot pase nan peyi a pandan dènye jou sa yo a, nou kwè ke si Leta pa ta tande vwa nou pou fè kanaval, peyi a ap tou fini. Paske nou deja retire Ayiti nan peyi touris kote touris ka vin vizite. Sa di, si kounye a la, aprè sa k fin pase a, pou n aksepte, pou n fèmen peyi a pi rèd, nou fini tou. Peyi a tou fini. E kèlkeswa yon moun ki ta kanpe pou di pou kanaval pa fèt, pou moun yo pa benefisye sa pou yo benefisye a, pou peyi a pa sòti nan tou nwa, nan tout kote l ye la a, se fini pou nou. E nou menm nou di ke nou la. Nou la pou nou defann peyi Dayiti, pou defann kilti a, kilti pa nou an. E nou la pou nou sòti nan kanaval d'une façon ou d'une autre. Kèlkeswa kote yo voye nou an, nou prale. Men se pou kanaval la fèt. Pandan tout. moun sa yo mande kanaval, se pa ke yo inyore diferan pwoblèm peyi a genyen. Kote sekirite, kote ekonomik. Non, moun sa yo pa wè l ke m ta ka di yo fèmen zye yo sou yo. Men kanaval la rete yon nan kalandriye nou. Ann eseye pa bay tèt nou manti. Ann eseye pa ipokrit a tèt nou. Kanaval la se nan nanm nou l ye. Yon moun k rapidman pa rapò a sitiyasyon ou m ta ka di w politik peyi a epi ou gentan pran pankat ou di bon m pa pou kanaval. Donk se pa paske nou pa konsyan, se paske nou inyore pwoblèm yo. Men sepandan kanaval la rete nan tradisyon nou. E si n ap kite tout bagay yo ale, nou pèdi vrèman yon gwo evènman konsa, jan Fredo sot di l la, yon jou peyi a tonbe nan men nou. Kanaval se yon, li fè pati de yon sezon, e sezon sa trè enpòtan. 6 janvye, se lè wa, ke le krisyanism, ke le vodou, 6 janvye, lè wa, se yon lòt sezon ki pral kòmanse, se sezon kanaval la. L ap fini nan karèm nan. Karèm nan, kounye an, krisyanism lan pran l pou al fè pirifikasyon, vodou a menm li pran l tou, rara soti, l ap fè pirifikasyon l tou. Pyès moun pa ka kanpe devan tradisyon sa pou di fèmen l. Se pa nou non ki kreye l. Nou vin jwenn li. Nou vin jwenn li e se yon, li la kòm yon terapi. Fò nou konprann sans sa kanaval la ye. Lè rara a sòti, se ranmase l ap ranmase tout movèz enèji, enèji ki negativ yo, enèji ki fè w pa ka avanse a. Li pran l, l al jete l. Kanaval la se sa l ye tou. Se tout sa w te gen, tout strès ke w te genyen pandan tout ane a. Kounye an, ou pran de 6 janvye a Madigra, dènye jou Madigra sa, ou pral jete tout bagay sa yo ki te ba w pwoblèm nan, ou fè yon remiz an kesyon de sosyete a, ou pral rekòmanse. Se sa l ye. Ou pa ka sòti de la. Nou pa ka sòti de la. Paske li fè pati de yon sezon. I nan kalandriye a. Fò nou respekte sa. I nan kalandriye. Èske m ka deplase premye janvye m di mwen mete premye out kounye a? Èske m ka pran e Pak la kounye a m di non se an jiyè m pral mete Pak la? Non. Se yon kalandriye. Se yon kijan kote nou gen kote materyèl nou, men nou gen kote espirityèl nou, nou gon jan ke nou achemine l tou. Ann pale koze materyèl la tou nan kesyon de kanaval. Se kote tout moun, mwen menm bò kote pa m, nan lakou, se nan lakou m ap viv, sa vle di se avèk kote moun pòv m ap viv mwen menm. Tout moun ap plen, ap di manzè, mezanmi, pou se kanaval la nou t ap tann la a pou m te peye lekòl, sa k di se pou m te peye kay, sa k di m te gen dèt. Boukman, nou menm, nou gen menm 100 moun ki anplwaye lè kanaval. 100 moun ki anplwaye. Sa vle di 100 moun sa yo ap mande mezanmi kisa nou pou n fè? Non. E sa k fè ke jodi a nou kanpe, n ap defann de bagay. M ap defann aspè relijye paske fristrasyon pou moun nan relijye a ki santi ke l pa p pase tan sa, sezon sa a pou l antre nan sezon karèm pirifikasyon an, ou pa ka fè l sa a. Ou pa ka, nou pa gen dwa, kiyès ki gen dwa pou fè sa tou? Epi answit kesyon ekonomik la, m ap defann li trè fò. Paske mwen menm, se kanaval la m ap tann pou m peye lekòl a pitit an. Wi mwen menm, se kanaval la m ap tann wi. M gen ti dèt, m gon dèt, si m montre nou ti kaye m la ak tout ti dèt an m, se tann m ap tann kanaval la pou m peye ti dèt a pitit an m. Ti dèt an m, ti bagay ke m gen. Donk, epi jiskaprezan, m pa konn ki moun ki di pa gen kanaval tou non. Paske m wè, m te tande minis la di konsa ke p ap gen nasyonal. Nasyonal la m pa konn nan ki sans li di l, paske, men chak meri kapab, y ap gen sibvansyon pou yo kapab fè kanaval. Se yon rimè. Donk, se pou moun nan parèt devan, pou li di, e atis yo, ou p ap sòti, wè endistri w la, m fèmen l. Se pou moun nan vin parèt pou li di atis la sa. Paske m pa kwè sa, m pa kwè gon moun ki gen, ki ka, non, otorite sa, pou ta di nou fèmen endistri nou an. M pa kwè sa. Bon, mwen panse Banabe pale pou mwen, manzè pale pou mwen, tout atis yo pale. Men gon bagay m ap gade, chak tan peyi an cho, se mizik rasin yo, se mizik, se kanaval, se bagay nou y ap pase. Kounye a m tande yo di pa gen kanaval, jan manzè di an, Lè eleksyon, se nou menm, tout bagay se nou menm. Lekòl ouvri, tout moun, lekòl ouvri, m te mande pou lekòl ouvri, m se premye moun ki te fè entèvansyon nan Radyo Karayib pou ka fè kanaval la. Sa t ap pi rèd ke kòb Petro Caribe a, sa se yon lòt, sa se Petro Naval, sa t ap anraje nèt. Sa vle di, jan m di w la la, nou menm, se tann n ap tann kanaval la, m p ap pale anpil, se tann n ap tann kanaval la, jan manzè di a. Pa gon moun ki ka di pa gen kanaval. Donk nou menm, kòm gen Petro Caribe, nou menm nou gen Petro Naval. Mèsi. Bonjour, mwen se Lovely Stanley Numa, m ap travay pou Radio Vision 2000. Etan done ke bidjè Leta a, li pa reprezante anyen devan sa sektè prive a konn bay nan sa k gen pou wè a òganizasyon kanaval, kijan nou pral aranje nou pou nou sòti? Paske, antre parantèz, depi dè le debi, te gen de moun nan sektè prive a ki te gentan di yo pa nan lojik kanaval ane sa a, donk pa gen finansman k ap bay. Donk kòman nou menm sa ye? Èske nou menm kòm atis, nou diferan gwoup, èske nou genyen de finansman deja bò kote sektè prive yo? Èske kout ke kout, avèk ti finansman Leta ta ba nou an, si l ap ba nou a tan, èske n ap ka rive sòti nòmalman pandan 3 jou kanaval yo? E ou mande ki kote n ap jwenn finansman, men bidjè e kanaval la te deja vote, m te tande yon chif wi, men menm minis la te bay. An men lajan la. Lajan la, lajan la, se sa ke l te di. Lajan la, donk, se pou yo responsab, lajan la, lajan pa pral ankenn kote, li la, se yon bagay ki te vote deja. E pa vre? Nou menm jounalis se nou ki pou di m wi, nou pa t, sa minis la te di. Wolslene, èske nou wè Wolslene la, ou la pou apiye mouvman oubyen Djakout Number One ap ladan l? M di w non. Se yon inisyativ mizisyen ke l ye. Lè m di w inisyativ mizisyen an, se ke sa k ap fèt la la, mwen m se mizik ke m fè pou m viv. Mwen reprezante tèt mwen, ki se Wolslene, mwen yon enstitisyon k rele Djakout, men li pa angaje ke se Djakout m vin reprezante la, ditou pa. Aprè ke nou fin pale la, ki demach ke nou pral antame pou n al kontrenn Leta li menm li, alò, apiye pwopozisyon nou an? Nou te toujou pare, m ale nan studio, m fè videyo, m fè rad, m fè kredi, twal. Sa vle di nou pare deja nou menm. Se pa jodi a ke nou, se tande n tande yè ke yo di kesyon de kanaval, men nou menm nou te deja tou pare pou nou ale nan kanaval. Se pa jodi a n ap pare nou, non, nou te deja pare depi janvye. Wi, manzè, e. Donk, lajan an n ap tann, kounye a demach pou n fè, demach n ap fè, piske minis la di ke gen lajan la, nou pral voye asinyasyon bay minis la pou n di nou menm, men sa nou vle. Paske, men sa nou vle. Paske se nou menm ki fè kanaval. Se nou menm atis yo, se nou menm ki fè kanaval la. Gen plizyè ane n ap fè kanaval. Se yon vandredi yo toujou ban n kòb la. M pa wè kisa y ap pale la. Tout moun prepare kanaval yo, se vandredi oubyen samdi, epi se yon lendi w al cash kòb la, lè l gen demi jounen. Then lè y ap di l pa pare a, m pa konprann lè n di n pa pare a. Si n di n pa pare pou y al fè stand Channmas oubyen kote y ap fè l la, m konprann. Men tout moun prepare yo, konpayi son prepare yo, djaz yo prepare yo, tout moun prepare yo pou yo fè kanaval la. Peryòd. Mentnan, kesyon pa m nan, yo pran desizyon an san ke nou menm nou pa okouran, ki vle di yo gon respè yo pa gen pou nou. Mentnan, kounya la, nou pa gen pwoblèm yo pran desizyon an. Kisa yo pral fè ak kòb la? Yo pa janm di nou anyen. Men yo fasil pou di yo anile kanaval. Men nou pa konn sa yo pral fè ak kòb la. Mentnan, èske nou pare pou kanaval fèt Pòtoprens oubyen nou pare pou kanaval fèt kèlkeswa kote nan pwovens nan peyi a? Mèsi. Huguens, fòk mwen di w ke tout gwoup ki la a, nou prè pou nou ale kèlkeswa kote yo voye nou, kèlkeswa kote kanaval la ap fèt. E nou menm atis yo, si toutfwa Ministè de la Culture ta pran desizyon pou l fè yon lòt bagay avèk kòb la, n ap rele lajistis pou detounman de fon. Bon, bon, laprès ap poze kesyon. Bon m poze laprès yon kesyon. Nou dakò kanaval la? Laprès, ansanm. M pa bezwen moun reponn kesyon. Nou dakò kanaval la? N ap ede m nan pwomosyon kanaval la? Mèsi bokou. Ki rezon li pa ka fèt Pòtoprens? Non, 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 non. Fò meri a vin mande nou. Fò mè a la vin mande nou sa n ap fè. Paske se nou k nome l. Nou pa la pou li, se li k la pou nou. Donk, mè la pa ka pran desizyon san nou menm. Si nou vle, nou menm tout atis yo ki la, nou dakò, nou di se Pòtoprens n ap woule, n ap woule Pòtoprens. Nous roulerons à Port-au-Prince. Fò majistra kanpe dèyè nou. Dayè, i la pou sa. I fèt pou i kanpe dèyè nou. Se pa nou k pou kanpe pa dèyè l konsa non. Paske nou kanpe dèyè l deja, nou mete l la pou i ba nou sèvis. Oke? Pa itilize nou. Nou menm nou bezwen nou pou yon bagay, nou bezwen pou yon bagay, se pou l kanpe dèyè nou. Kanaval Pòtoprens, m ap kanpe dèyè majorite a, se sa k fè m vin chita la. Mizisyen se yon sèl kòd fanmi, sela ve di ke depi se yon koz mizisyen, koz tout moun. Mwen gen 8 an m ap fè kanaval Pòdepè, Leta pa janm fè anyen, paske se yo trete laryè peyi an paran pov. E sesi ke chaje meri nan tout peyi a, Kòm minis lan di n ap wè ak meri yo, meri yo wè avèk moun ki vle fè kanaval, gen cha disponib, cha yo ka woule nan tout peyi a. Si meri Pòtoprens di l pa nan kanaval, gen lòt meri ki nan kanaval. Gen 9, 10 lòt depatman ki genyen, k ap bay 3, 4 cha, m pa bezwen konnen sa y ap fè, kòb la la pou kanaval. M te di yon bagay sou gwoup la, kote nou te di si yo pran lajan yo fè yon lòt bagay ladan l, se détournement de fonds. Fò yo ta fè yon bidjè rektifikatif, yon pakèt bagay. Kòb la la pou kanaval, manzè mande kanaval, Lòlò mande kanaval, Fredo mande kanaval, mwen vle kanaval, m konn fè kanaval, mwen vle pou kanaval la fèt. E dezyèmman, tout moun ki kanpe di pa gen kanaval yo, pou yo fè yon diskou politik, pou yo reyini 10 moun, se yon atis ki pou jwe pou yo. Si pa gen atis, politisyen pa ka pale. Sela vle di ke atis la p ap fè grèv bèbè la. Pa gen grèv bèbè, atis la vin defann pozisyon li, menm jan ak tout moun, nou menm nou pa nan manifestasyon. Si nou fè yon manifestasyon, se manifestasyon kiltirèl, mete moun deyò, defouleman. Se defoulman, lè defoulman vini, mwen menm ane sa a, kòman yo rele, minis lapè, tout lòt moun yo, mwen menm m kanpe Pòdepè, mwen m bezwen pou m jwenn kòb kanaval pa m nan. Èske nou santi nou deja pare pou jan nou pral vann imaj nou antanke gwoup pa rapò a tan nou gen devan nou? Pa bliye se pwojektè lemond ki pral sou nou. Menm lè te konn gen kanaval pa t gen ti moman sa yo, pètibasyon sa yo, konn gen difikilte lakay nou menm kòm gwoup. E pa rapò a jan n ap kouri la a e tan ki gen devan nou, èske nou menm gwoup nou santi n ap bon pou n vann meyè imaj nou ta dwe vann pou reflete sa nou vle a kòm gwoup? Nou pare, men sa w ta konseye nou ou menm? Paske nou menm nou pare, men sa w ta konseye nou pou n ta fè la? Mwen menm youn nan konsèy m t ap bay, m t ap mande nou pou n ta dakò pou kanaval la fèt, men kontwole on espas de tan pa rapò a nonb de tan ki rive devan nou paske m estime ke li twò pwòch nan jan n ta sipoze prepare nou, m panse ke l p ap gen tan pare. Sou le plan lojistik, pa pou gwoup la, men kote nou, espas nou pral vann nan, elektrisite, toujou, ou konprann? M ap mande èske, apa de nou menm de gwoup, men kote espas la pral fèt la pou kanaval la fèt, èske kòman l pral ye? Nou wè tèt nou kòm gwoup, men nou pa wè anje kote aktivite a pral fèt la. Tande, kote majistra, majistra la pou sa, pou l prepare espas la. Non sèlman majistra la pou sa, l prepare espas la, Li la pou sa. Men gen yon konsta ke m fè, konsta ke m fè a, e m remake ke Jakmèl sot fè yon kanaval la, li gen tout estrikti deja etabli, stann, tout bagay deja la. Se sèlman met son sou cha yo epi cha yo pran lari a. Sa vle di menm lè kanaval la pa ta fèt Pòtoprens, Jakmèl, m kwè meri Jakmèl la oto li gentan di ke l vle fè kanaval lakay li. Sa vle di l ka monte Jakmèl la fè kanaval nòmalman, paske estrikti a deja la deja. M ta renmen yon moun reponn mwen kesyon sa a. Èske se pèp la k di k pa gen kanaval? Oke, wi, pèp la di l vle kanaval. M pral ba w rezon poukisa. Èske jodi a la a, n ap pran Boukman, n ap mete l Channmas pandan peryòd kanaval, èske y ap kouri dèyè l? L ap gen moun devan l k ap danse. Mete Djakout Number One Channmas, l ap gen moun k ap danse. Yo p ap kouri dèyè l. Mezanmi, pa bay tèt nou manti. Yon tradisyon nan yon peyi, li pa ka elimine konsa, espesyalman kanaval. Sa ka rive, gen yon ti pwoblèm ki gen nan peyi a, grangou, tout kalite pwoblèm ki genyen, oke. Men, ann antann nou, 2004 kanaval te fèt, 7 fevriye 86 kanaval te fèt, e 2005 di, kanaval te fèt. Pou ki rezon atis la antre nan estidyo, li anrejistre mereng li, li fè videyo, li bay li nan tout radyo, li pa di antre kanaval, li pa di li pa nan kanaval. Epi se konsa w tande kanaval pa posib, kanaval pa ka fèt. Li pa ka fèt Pòtoprens, l ap fèt Gonayiv, pa ka fèt Gonayiv, l ap fèt Jakmèl. A pa dimanch m ap gad Jakmèl te gen kanaval. Li te fèt. E nou menm nou pare mizisyen. E nou prè. Ki demach administrativ deja nou fè oprè de komite kanaval nasyonal lan ki te bay konferans yè nou tout konnen? Dezyèm kesyon rapidman, menm jan gen nesesite pou kanaval fèt, se ke nou tout reyini la n ap defann, èske pa gen nesesite tou pou tout atis sa yo ta reyini pou di fòk peyi a gen lopital, fòk moun ka manje nan peyi a, fòk timoun al lekòl? Èske jan de sijè sa yo pa enterese n tou? Se pa yon deba nou vin fè, n ap chire pit. Se yon konferans pou nou di kisa nou vle nou menm. Sa m vle, nou vle sòti. Se sa nou vle, se pou sa n chita la. Nou vle kanaval fèt. Nou pa vle pyès moun kanpe devan nou pou yo di nou pa gen kanaval. Kesyon sa a, m kwè e pa nou menm, nou menm mizik rasin nan espesyalman ta poze jan de kesyon sa a. Bon, se poutèt sa. Nou anvi bagay yo chanje, nou vle bagay yo chanje. Nou vle lopital, gen tout bagay. Nou chante sa. Nou gen menm 20 tan n ap chante, n ap mande sa. Yo bliye, plis ke 20 tan n ap chante sa. Men yo pa janm tande sa nou di. E si yo te koute sa n ap di yo, peyi a ta lwen. E n ap kontinye toujou chante pou peyi a, paske fòk Ayiti chanje. Wi. Tèlman chante bagay sa arete m deja, m fè 10 mwa fèmen. Bon lè m te fè 10 mwa fèmen ak sa yo te fè, e se pa t atis yo avèk piblik, avèk moun ki te renmen m yo m pa t ap lage. Nou tèlman chante bagay sa yo arete m. Gen k mawon, gen k mouri. Sa vle di, nou pa vin fè politik, pa melanje bagay yo nan politik. Sa se yon petwonaval li ye. Bonswa, bonjou. Non pa m se Guy Weber Guerrier, Guy Wewe, m travay pou Radyo Viza FM e platfòm Guy Wewe Radio a. Alò m byen kontan nou reyini la ansanm pou nou defann dwa nou. E m ka toujou pote yon eleman de repons pa rapò a yon kesyon k ap poze ke m defann nan radyo, kote yo di fò yo pran kòb kanaval la pou yo fè lopital. Pa egzanp, m panse ke si y ap fè yon lopital, se pa sèl mizisyen ki pral ladan l, se tout moun. Donk m pa kwè se kòb kanaval la ki ka fè ki pou fè lopital. Donk si y ap fè yon kòb pou fè yon lopital, ke tout moun nan vi nasyonal la bay nan sa yo genyen pou yo fè yon lopital, bay fanmi, tout moun, tout moun si yo malad y ap mennen ladan. Brèf, sijè sa m panse n fèmen l. Men kèlkepa, èske n panse y ap pran nou oserye ki chita la a? Yon kesyon m ap poze. Pandan, avan, pa gon estrikti fòmèl ki genyen tout mizisyen ladan l. Èske n panse jodi a Leta sa a ap pran nou oserye ki vin chita la a, n ap mande pou yo fè kanaval? M p ap menm al chita sou èske l ka fèt ou pa, men m ap gade sou estrikti nou menm mizisyen ki pa t janm egziste avan epi kòm nou tout nan malè a, nou met tèt ansanm. Nou fè menm bagay ki te fèt lè G7 pou te kont, m pa konnen, prezidan Martelly. E menm bagay la m wè k ap fèt la. Donk sa vle di, m ta renmen nou di, nou reponn kesyon sa a pou n di, èske n panse y ap pran nou oserye vrèman? Tande, nou chita la a, ou vini tou, ou menm ou vini la, se paske ou pran m oserye. Sa vle di sa m fin di la a, ou pral lage l pou mwen. Nou tout nou pral lage l pou mwen, se paske ou pran m oserye. Nou pare. Nou fè tout jounalis siyen yon papye ke nou gen la a. Nou menm tout atis nou menm tou, nou siyen papye sa a, nou siyen dèyè l. Sa vle di nou pare pou nou asiyen ministè de la culture, ebyen l ap pran nou oserye paske pou nou asiyen l, se sa ke nou deside pou n fè l. Donk, ou menm ou la, nou tout nou la, pou n gade kijan y ap trete sektè yo rele atis la, atistik la, kòman y ap trete sektè atistik la. Kijan? Èske, poukwa atis la se yon manm enpòtan li ye anndan sosyete a? Sektè sa a, se pou yo vin poze n pwoblèm. Nou òganize. Gen sendika, gen sendika. Nou pa janm konn sa? Gade, men kijan nou fè ansanm daprè ou menm si nou pa t òganize? Kòman nou fè chita ansanm la a si nou pa t òganize? Depi yè, aprè konferans minis kilti ak kominikasyon an bay, nou wè sou tout rezo sosyo yo, anpil moun ap poze kesyon, yo kritike sektè mizikal la, kòmkwa ki pa t janm reyaji nan tout kriz k ap pase nan peyi an, paske si m site yon pòs, plizyè pòs ke m wè ki pati konsa sou Facebook, sou tout rezo sosyo yo, Twitter e WhatsApp, yo di konsa timoun 14 lane mouri, atis bèbè, moun Lasalin mouri, masak fèt, atis bèbè, lavi chè, tout yon seri de bagay fèt, atis bèbè, yo pa janm reyaji, poukisa? Se kounye a, pandan yo touche enterè nou, ki fè nou di n ap bay konferans de près, n ap pral diskite, n ap pral si, n ap pral dat. Dezyèm bagay, se pou Ti Pay, ki sot di talè a, Petwonaval. Èske w ka eksplike, an gwo, pou popilasyon an, kisa w vle di pa la, lè n konnen mo Petwo Karibe, Petwo Challenge, ki anplè sa genyen nan sitiyasyon kriz peyi an la, kisa w vle di? Èske sa angaje tout atis ki sou tab la, oubyen se angajman Ti Pay pèsonèlman? Moun mouri, atis bèbè, tèl bagay fèt, atis bèbè. Atis yo gen wòl pa yo. Moun mouri se lajistis. Ok, moun mouri se lajistis, pa mete atis. Atis la pou jwe mizik. Randevou pa l la se kanaval. Li defann kanaval pa l la. That's it. Tout moun ki la soufri menm bagay la. Men nou pa politisyen. Ou pa wè tèt nou devan menm jan de twa lòt ou wè tout lajounen nou ba yo pale. Nou menm laprès, nou ba yo pale plis ke nou bay lòt moun pale nan peyi a. Moun k ap preche vyolans yo, nou ba yo pale. Nou ba yo estrad pou yo preche vyolans, pou yo antre nan tèt Ayisyen pou yo pè. Nou menm, atis, nou pa politisyen, nou aji lè pou n aji, men n ap aji kounye a. Ou pa ka di tou, yon moun pa tande ke gen grenn atis la, men menm pèsonèlman mwen pale, yon moun pa ka di pa gen pale la. Non, ou pa ka di sa. Senpleman ke nou aji lè pou nou aji a. M pa kwè ke se nou menm k ap al aprann sa m pral di a la. M si ke nou aprann ke gon seri de otèl k ap fèmen pòt, resòtisan k ap kite peyi a. Èske se lan liy sa a nou vle peyi a ale? M panse ke imaj fè yn fèt pou yo wè ke n ap fete, se lavi n ap eseye reprann. Paske se yon pèp nou ye, se yon pèp nou renmen kilti nou. Èske se sa nou vle pou ke yo retire tout etranje ki gen isit epi pou yo mete nou lan lis nwa la? Sa vle di ke menm moun ki opozan an, m panse ke l ta sipoze vin jwenn nou pou n kreye anbyans sa a, pou n montre mond lan ke nou vle viv, menm si semèn dènyè la nou te bloke, men nou vle viv, n ap fete. Èske nou Ayisyen, èske nou menm jounalis, nou ta renmen ke tout moun ranmase afè yo, kite peyi a la ba nou? Otèl fèmen, tout bagay fèmen, tout bagay fèmen. Èske se la n vle ale? Nou menm atis, se pa sa n ta renmen, paske nou menm nou vann gete, nou vann dan griyen, nou vann vi. Paske lè yo fèmen peyi a sou nou, nou diman reskonsab paske nou menm se lagete ke nou menm nou bay. Se lan kontèks sa. Piga n atribiye l a afè de sans de pa e chache yon kan, se pa sa l ye. Nou se yon atis, yo di nou gon ekspozisyon, nou prepare tablo nou, mèt nan tablo nou prepare, nou vle ekspoze tablo nou. Paske m pa kwè ke gen yon mal nan sa. Paske m poko janm, pandan ke m ap viv la la, yon nèg pwoche manifestasyon epi gon gwoup ki di ok n ap sòti sou cha. Sa pa janm fèt. Tout moun favè, tout moun gen dwa pa yo, nou menm nou gen dwa tou, m panse. Ke nou e dwa nou an, li valab, nan sans ke l valab la, n ap eseye reprann lavi, mete souri lan bouch ti machann yo, mete souri lan bouch moun, paske chak moun aswè kounye a la antre lakay ou, ou pè. Tout moun pè. An nou eseye retwouve, retounen a lavi. Pa pè de poze kesyon. Èske nou wè l bon pou n al fè dis, pou n al fè dat? Nou pa gen anyen de move ke nou vle veyikile la. Okontrè, se lavi nou vle retounen a la nòmal. Non pa m se Gregory Jean Philippe, m ap travay pou Radyo Televizyon Karayib. Menm jan avèk nou, gen anpil moun, notamman dè karnavalye, ki konn enpòtans kanaval la kòm yon tradisyon, kòm pi gwo fèt kiltirèl, manifestasyon kiltirèl ki reyini tout kouch sosyal nan sosyete a. Alò, lè m di tout kouch sosyal nan sosyete a, n ap pale de pòv, moun ki pa pòv, po wouj, tout sa nou konnen ki mache ansanm avèk yo. E paralèlman, moun sa yo ki adere avèk menm koz sa, ki se reyalizasyon kanaval la, yo fè konnen li t ap preferab pou tout atis ki la yo, ak lòt sètènman ki avèk nou ki pa la, e sila yo k ap rejwenn nou, pou n ta mete tèt ansanm avèk Leta, pou n ta planifye yon kanaval dè flè de preferans nan jou k ap vini yo. Donk, yo panse t ap gen yon preparasyon ki mye. Èske nou menm nou pataje avi sa a? Se almanak la, se kalandriye a, jan almanak la ye a, se pou yo respekte l. Si yo vle fè flè aprè, yo mèt fè manyòk aprè, yo mèt fè nenpòt, men sa a, se li menm ki pou fèt. M pa t ap entèveni non, men la a gen 2 bagay ki di la m oblije rantre ladan l. Talè a manzè sot di konsa ke si Leta pran desizyon an gwo ponyèt pou l di l p ap fè kanaval pou kèlkeswa rezon l ta vle a, y ap asinye Leta. Pèmèt mwen di nou se pa yon jwèt. Sa l di a, mwen m prè pou m mache nan lojik la. Kòm yo di gen pwosè ki pou fèt, k ap trennen k poko fèt, sa a m garanti nou l ap fèt vre. Paske lè atis pale, l pa jwe. E m pa kwè manzè t ap pran angajman la a san ke l pa t gen adezyon tout moun ki la. Donk sa vle di si Leta gen ase de konprime, donk pa fè kanaval la, epi l a konn sa k ap rive sou li. E gen Leta lòt peyi ki abitye pèdi deja. Epi dezyèmman, pa fè kanaval sa la a pou di ke w ap voye l pou dè flè. Menm bra ki kanpe an gwo ponyèt ki di l ap bloke sa a, poukisa, poukisa w pa panse ke l ka bloke dè flè oubyen l di w p ap janm gen kanaval ankò paske li gentan gen kontwòl ou? Retire fèt Nwèl pito. Ok, nou pral nan kesyon son e Jean Raymond la, se vre Jean Raymond pa nèg ki renmen pale, Fedler la se moun ki e alò Le Nouvelliste mande ki randevou y ap bay, randevou se dimanch. Bon, kòb la ap tonbe de tout lè manyè kòb la la. Nou pi fò ke lè yo met milyon moun deyò. Wè atis yo, nou pa bezwen met tout milyon sa. Nou pi fò ke lè yo met milyon moun deyò. Ayiti, Ayiti, Ayiti. Bon, sa ki enpòtan, Jean Raymond, ou menm, kote Sonomix, cha w prè, son w la, tout mwayen yo dispoze? Ou konnen se nou k pou prepare anvan Tagalo. Nou gentan fè tout envestisman deja, nou gen yon kapital deyò, nou poko wè kouman n ap antre l, nou dwe blan, fò n peye mesye blan, epi m tande kanaval cancel, m pa dòmi menm depi 2 semèn la. Jean Raymond, sa pou anpil moun konnen m se Fedler and Exciting, e ke nou menm konpayi de sonorizasyon avèk ekleraj ki nan efè spesyo charyo, nou pa prepare Jan w wè leta bay kòb la 24 è tan oubyen 48 è de tan. Se depi janvye nou pran benefis ke n fè pou mwa de desanm, nou prete, nou fè yon avans sou kanaval epi nou voye achtè laba, nou peye frèt, n ap peye dwàn. Nou menm nou pa gen franchiz dwanyè. Nou peye nòmalman pou tout ekipman nou rantre pou n tann yon 3 jou. Se paske nou fè leta sa kredi. E se sèten ke mwen ta swete apre inisyativ sa ke nou fin pran la, bèl inisyativ sa ki reyini nou tout, pou n al rankontre dirèkteman minis Lapin. Pou l di, pou nou di l a 72 è e de dimanch gra, kisa ke l ap fè avè nou. Paske mwen menm pèsonèlman, m gon envestisman deyò, m gen pitit. Sa m ap fè a se li menm ki monte, ki pote pen sou tab mwen. M pral fè 4 mwa ankò pou m ap tann. Kounye a yon moun pral voye m pou di m planifye kanaval dè flè. Men se kwa sa? Mwen panse se yon bagay ridikil e m panse ke n ap fè ti komik a peyi a. An nou sispann fè ti komik a peyi a, an nou Kanaval se pi gwo terapi, jan Lòlò di an. Tout fristrasyon ki sot pase 15 22 jou la, m panse ke Leta li menm tou gen enterè nan sa ki pral fèt la la. Gade dè milyon de moun ki depann de sa ke n ap fè a. N ap pale de sektè artizan, n ap pale de plonbye, n ap pale de ebenis, twoup de dans, machann, e ot. Tout moun, tout moun. E tout moun sa yo, sa yo pral fè? Sa yo pral fè? N ap kite peyi an kòmsi pou yon ti gwoup, yon ti klik, se yo sèlman ki gen dwa epi nou menm sektè kiltirèl la nou pa gen dwa? E lè yo bezwen itilize pou yo fè rasanbleman popilè, se nou menm? Sètadi ke pou n kite itilize nou, mwen m kwè non. E m ap di nou mesye, sispann fè ti komik a peyi a, an nou eseye avanse, an nou fè sa k jis pou yon fwa nan vi nou. Ok, an nou pran minis Lapin o mo pou nou kontinye. Ok, lòske n ap fè tout sa ki pa bon yo, sa va pou nou. Men sa ki bon an, se li menm nou vle kanpe an kwa anfas li, epi kòmsi sa pèp la ap tann nan, sa sosyete a ap tann nan, epi se li menm ke nou konprann avèk kapris nou, jan nou leve, nou mal leve, yèswa nou leve demen maten epi nou di e sa nou menm. Sa a l ap trè difisil pou n ale nan wout sa mesye. E jodi an, e devan Relax Band, tout bann a pye mete tèt yo ansanm, reprezante pa dè drapo, e yo pral nan ministè de la kilti pou yo anonse ministè de la kilti yo menm fòk yo sòti dimanch e fòk yo sòti tou lè 3 jou gra yo. E ke la, mwen pote solidarite m a inisyativ lan e m panse ke minis Lapin e tout moun nan sektè ki pou fè kanaval la ap pran responsablite yo pou dimanch pou tout bann a pye sòti e pou tout mizisyen nòmalman sòti e fè valè tout sa ke yo te vle eksprime pandan tout ane an, paske kanaval se yon peryòd kote tout moun di sa ki pat fè yo plezi e tout sa ke yo vle pwone tou pou ane kap vini yo. E m panse ke bann a pye yo mete yo disponib e dispoze, mizisyen yo mete yo disponib e dispoze, m panse ke dè aprè midi an fòk yo pran tout dispozisyon pou disi dimanch pou tout moun sòti. Mèsi. Vwala, mèsi laprès. Laprès se te toujou yon eleman trè trè enpòtan pou lèzatis. Nou menm la, lè n fini la, nou pral reyini pou n al rankontre minis Lapin. E.